Avèk ARV. Selon dènye estatistik MSPP pibliye sou sitiyasyon VIH sida ann Ayiti, gen anviwon 154 mil moun k ap viv ak jèm VIH la. 135 mil ladan yo konnen yo enfekte. 115 192 ap pran medikaman antiretwoviral, ARV, epi 71 419 rive endetektab, sa vle di yo prèske pa wè viris VIH la nan san yo. Enstiti Panos antre byen fon nan batay kont sida depi lè l te kreye nan lane 1986. Nan sans sa, PEPFAR ak USAID chwazi l pou mennen yon kanpay sansibilizasyon ki rele E egal E, Endetektab egal entransmisib, anba sipèvizyon ak Pwogram Nasyonal Lit Kont Sida, yon direksyon anndan Ministè Sante Piblik ak Popilasyon, MSPP. Panos se yon òganizasyon lokal, nou ap travay nan Karayib la e patikilyèman ann Ayiti depi lane 1986. Nou enplike nan kesyon VIH sida pandan sè 25 a 30 dènyè zane. E Panos te pami òganizasyon ki òganize premye fowòm de solidarite avèk pèsonn vivan avèk le VIH sida nan lane 1989. Donk, pwogram VIH sida a, se youn nan pwogram fa Panos, apa lòt chan de travay nou yo. Donk, pwogram sa a chita sou 3 pilye, transparans, patisipasyon e redisyon de kont. Donk, se yon nouvo devlopman ke anpil pasyan petèt pa t okouran, anpil moun nan sosyete a, anpil enfliyansè pa okouran. Donk, nou te bezwen asire n ke mesaj sa a pase, ke popilasyon an konprann li, patikilyèman lè PVVIH, ke yo konprann ke medikaman an, se lavi yo, se lavi yo li ye, ke yo pran medikaman yo regilyèman, e yon fwa ke yo pran medikaman yo regilyèman, yo vin endetektab, e yo vin pa ka transmèt viris la, donk yo ka mennen yon vi nòmal, yon vi nòmal tankou tout moun. Donk se nan kad sa ke nou te elabore kanpay sa avèk sipò USAID, nou travay dan dè kominote, nou pase dè spòt nan radyo, nou pase dè spòt videyo, e nou travay patikilyèman avèk lè gwoup vilnerab, avèk lè enfliyansè, ke se swa lè pastè, lè ongan, e lè jèn, paske la nou asire n ke mesaj la pase nan kominote a. Se pa sèlman aktivite medyatik, men nou asire n ke aktivite ò medya yo, yo atenn yon gwoup, dizon, yon pi gwo gwoup pou mesaj la ka pase. Objektif kanpay E egal E a se ankouraje tout moun k ap viv ak jèm VIH la pran ARV chak jou san manke youn, epi sansibilize sila ki kanpe yo pou tounen sou tretman an san pèdi tan. Pou bay kanpay la yon senbòl ki fò, Panos lanse yon konkou logo sou rezo sosyal yo. Aprè, li chwazi yon eslogan fasil pou popilasyon an sonje, Yon ti kras viris nan san egal zewo transmisyon. Ak patisipasyon plizyè moun k ap viv ak jèm VIH la, atis, mizisyen, mannken, Enstiti Panos rive pwodui epi difize 7 espòt radyo ak videyo, prepare plizyè milye postè ak flayè, enstale bilbòd ak bandwòl nan 4 depatman yo pou sansibilize PVVIH yo sou enpòtans tretman ARV yo, konbat diskriminasyon ak estigmatizasyon sou PVVIH yo. Tout materyèl sa yo distribiye tou bay enstitisyon sante nan 4 depatman kanpay lan tabli. Yo itilize yo nan aktivite fòmasyon ak sansibilizasyon tankou nan vil Okap kote sant sante Lafosèt enplike anpil nan mizannèv kanpay la. O nivo de sant sante Lafosèt, kisa ke nou fè? Nou itilize materyèl yo tèlke postè e panflèt yo e nou te ba l yon CD tou ki gen de videyo, ki gen de mesaj. Nou fè de seyans DEC o nivo de tout enstitisyon an, paske nou gen plizyè sèvis. Epi nou itilize panflèt yo tou, nou fè IEC o nivo kominotè. E nan moman ke n ap fè IEC yo, nou distribiye panflèt yo, e pa tout pasyan, nou ba l de jèn e de adilt, nou evite bay timoun yo pou ke nou pa jwenn yo nan lari a. Gon pasyan maten an, pandan m ap fè IEC ki vin di m ke se trè enteresan, paske li renmen sitou postè diskriminasyon an ki di ke ou pa dwe diskrimine yon moun ni stigmatize yon moun ki gen viris la, paske nenpòt moun kapab enfekte avèk viris la. Li menm di ke kontinye fè IEC yo atravè de televizyon an, kote ke non sèlman moun nan tande e li wè tou, sa pèmèt moun nan aprann mye alafwa. Sipò ke Panos vin pote nan kanpay la avèk tout distribisyon de videyo, de panflè, de postè yo, yo vin ogmante vizibilite travay la. Ou pa sèlman ap di l, men yo wè l. Donk li enteresan lè w bay pasyan an panflè a, lè w ap di bagay la, li tande l epi l ap gade l. Imaj yo atiran tou, donk sa pèmèt ke moun nan plis fokis sou imaj la pou li pou l tande mesaj ke w ap bay la, li pa yon bagay anlè a. Avèk ARV. Se yon kanpay ki gen yon gran enpak sou kominote a, paske yo vin konnen ke depi yo endetektab, yo pa ka transmèt viris la bay yon lòt moun. Pa kont, lè yon moun konnen, youn ladan yo konnen youn endetektab, li menm tou l ap fè efò pou l ka endetektab tou. Paske lè l konnen l endetektab, non sèlman l pa ka transmèt viris lan bay moun, men l ap viv pozitivman paske l konnen ke viris lan, li mete, li fè yon kanpe. Li fè yon kanpe, li pa gen reyaksyon l ka fè nan kò l ankò. Sof ke li konnen l ap kontinye pran medikaman l pou l ka kontinye rete endetektab. Nou mete yo nan chak aktivite nou genyen, nou mete yo nan mi pou fè moun yo wè ke enpòtans pou yo viv pozitivman. Avèk ARV. Lè Panos lanse kanpay sa a, se ekstrèmman enpòtan. Paske jounen jodi a medikaman yo vin plis efikas. Gen de moun ki abandone medikaman yo paske yo pa t konprann enpòtans medikaman. Jounen jodi a ke yon tèl kanpay konsa, se yon kanpay non sèlman ki k ap konbat diskriminasyon, men k ap met an valè lavi moun k ap viv avèk VIH yo. Kanpay la pou nou menm o nivo ke Asosyasyon Solidarite Nasyonal dè Pèsòn Enfekte Afekte pa le VIH Sida ASAN, se yon bagay esansyèl ki ekstrèmman enpòtan. Paske pou nou menm, depi ASAN kreye depi an 99, travay nou se pou ke nou menm k ap viv avèk VIH sida yo, yo gen aksè o medikaman, o swen sante de kalite. E medikaman yo vin efikas, se de medikaman kalite ka chanje lavi ou. E m kwè kanpay sa li ekstrèmman enpòtan pou ke otorite ayisyèn yo pou yo reflechi pi byen kòman pou yo oryante objektif pwogram yo pou ke ak sa k genyen an pou nou depanse l nan bon bagay. Kanpay la pèmèt sosyete a konprann enpòtans medikaman yo. Kanpay la pèmèt ke fanmi moun k ap viv avèk VIH sida yo, yo vin konprann enpòtans medikaman an pou yo akonpaye, pou yo la tanzantan bò kote moun yo, pou yo mande moun yo pran, èske w pran medikaman w? E paske moun yo wè ke medikaman an, li se lavi frè, se lavi sè l, se lavi manman l, se lavi papa l, se lavi pitit li. Plizyè sant sante kontribye anpil nan siksè kanpay la sou teren an. Temwanyaj Doktè Destin, responsab pwogram VIH nan lopital SSEP Sen Mak, montre aklè enpòtans kanpay la. Efektivman, pwogram E egal E an, ke ap avèk videyo ke nou pase o nivo nan diferant gwoup, diferant rankont ke nou fè avèk pasyan yo, donk sa ede pasyan yo a pi byen konprann tout enterè ke gen pou yo bwè medikaman yo. Donk, an kèlke sòt, pwogram sa li itil nou e li ede nou a gen yon pi bon sipresyon viral. Anfèt, E egal E an li plis ede nou nan kad kouvèti viral, paske sa plis sansibilize malad yo a pi byen bwè medikaman yo. Men sa pa an kad de pasyan k ap pèdi de vi yo, donk avèk antisipasyon ke nou fè antisipasyon nan apwovizyonman, donk nou gen mwens pasyan ki pèdi de vi paske nou ba yo medikaman avan menm lè yo rive, paske nan kad pou n fè yo konprann ke yo pa dwe rate medikaman, donk nou mete medikaman yo toujou disponib pou yo. Nan lopital Pwovidans Gonayiv, toujou nan depatman Latibonit la, rankont nou ak responsab pwogram VIH la nan lopital sila, Doktè Ivana Dockson, ba nou yon ide sou enpak kanpay E egal E a. Lopital La Pwovidans, ki rezilta ou wè? Oh, okontrè, nou wè se yon bon kanpay. Nou wè pasyan yo omwen vin plis avize pa rapò avèk medikaman ke y ap pran ki rele ARV a. Gen de pasyan vrèman ki te sou medikaman, ki te inyoran. Y ap pran medikaman, men yo pa janmen konnen ki efè medikaman an fè sou viris lan. Men alèd de postè yo, kanpay Panos lan, postè yo, mesaj ki veyikile nan postè yo, yo trè klè. Sa vle di pasyan yo plizoumwen konprann lè yo pran medikaman, ki efè li fè sou viris lan ki nan san yo a. Nou itilize postè sa yo nan sal konsiltasyon, kote enfimyè an swen, kote medsen an swen, kote ekip psikososyal la, psikològ epi travayè sosyal. De menm tou, nou itilize postè sa yo lè n ap fè gwoup de sipò pou pasyan, sitou pou pasyan a chaj viral detektab yo. Nou itilize postè sa yo omwen pou n ka eksplike yo, lè yo pran medikaman yo, men ki efè sa fè, men ki konsekans, ki rezilta sa bay pa rapò avèk viris lan yo gen nan san yo a. Èske sa ta vle di ke pasyan aktif nan pwogram ARV yo vin plis aderan a medikaman an? Wi, yo plis aderan. Nou fè eksperyans lan avèk de pasyan ke nou te fè gwoup de sipò pou yo. Nou itilize postè Panos yo, ki gen mesaj yo byen veyikile yo. Kounye a, gen de pasyan menm ki menm mande nou flyers, y al lakay yo avè yo, omwen pou yo ka byen li, omwen defwa pou yo ka pataje mesaj sa avèk lòt pasyan ke yo konnen, oubyen avèk antouraj yo pa rapò avè maladi a. Okontrè, gen de pasyan ki te detektab, epi kounye a ki vin endetektab, ki vin plizoumwen aderan pa rapò avè tretman yo. Avèk ARV. Kòm m di w byen, pa rapò avèk mesaj sa ki veyikile nan mesaj yo, e sitou enpak la, se paske non sèlman li fèt an kreyòl, epi w wè moun nan tou, fanm ansent yo konprann mesaj ki veyikile atravè postè sa yo, epi sa vin plis sansibilize yo paske yo wè, yo wè, menm lèske m pale ansanm avèk yo, yo wè. Epi tou, sa vin plis sansibilize yo paske yo tout yo ta renmen efektivman pou yo jwenn yon bon rezilta pou pitit yo kapab fèt san omwen m ta kapab di zewo transmisyon pou timoun sa pa fèt avèk viris lan. Kowòdonatè pwogram VIH, lidè kominotè, lidè relijye ak jèn patisipe tou nan plizyè rankont fòmasyon. Mesaj sou ARV yo, mesaj kont diskriminasyon ak estigmatizasyon rive pi lwen gras ak vwa plizyè atis. Kolaborasyon jounalis yo ranfòse kanpay la tou, nan fè repòtaj ak emisyon radyo, tele gras ak fòmasyon yo resevwa sou ARV ak VIH sida nan men Panos. Se te trè enpòtan fòmasyon ki te fèt la. Li t ap toujou pi bon ke gen plis jounalis, plis travayè de la près ki gen enfòmasyon an. Paske lè spòt la ap woule nan mobil yo, nan medya, se yonn, men lè ke gen de travayè de la près k ap pran lapawòl, k ap pale ofirammezi nan chak emisyon yo, ki non sèlman ap sansibilize popilasyon an pa rapò de E egal E a tou, men tou moun ki deja ki trape maladi a, k ap pran swen, pou ke yo ankouraje yo pa neglije pran medikaman. Je suis déjà impliquée paske nòmalman m te patisipe nan fòmasyon an, men sa ki enpòtan se ke mwen menm a chak fwa ke m ap fè emisyon, ke m toujou pale de sa, ok. E anplis de sa tou, m panse ke pa sèlman, anfèt se yon mesaj ke m ap ba Panos, pa sèlman kòmsi sible de moun ki pou patisipe nan fòmasyon, men envite tout gwoup moun k ap fè emisyon, anfèt tout staff radyo a. Konsa ke chak moun k ap fè emisyon nan radyo a, petèt ke se pa menm emisyon ke y ap fè, ap pèmèt ke moun sa yo ka pataje de enfòmasyon ansanm avèk oditè oubyen telespektatè k ap gade emisyon pa yo. Kanpay nou te fè pou radyo Anavizyon, nou te travay nan fè dè emisyon, nou te gen de spot piblisitè ke nou te pase nan radyo a, e nan emisyon yo nou te fè moun yo konprann ke medikaman yo, se yo menm pou yo toujou al pran yo, dayè se de medikaman ki gratis, ki disponib, e pou yo kapab toujou rete an bòn sante. Pa bliye lè w enfekte pa yon maladi ki se viris sida la, nan yon epòk ki pa t gen tretman, e kounye a la medikaman yo disponib, nou di moun yo pa fè neglijans, paske imedyatman ou pran medikaman w, w ap gen yon sante ki wobis, ki nòmal, e ke ou kapab antreprann tout aktivite w san moun pa konprann ke ou gen decheyans. Paske ou konnen nou te aprann ke maladi a i gen plizyè stad ladan l. Gen yon premye stad ou pran l, gen yon dezyèm i kòmanse vin gen sentom sou ou ki parèt, epi gen yon twazyèm, sa vle di ou vin grav. Pou moun nan pa rive nan sitiyasyon sa yo, nou ankouraje oditè yo, fanatik radyo a, pou yo toujou fè efò pou yo pran medikaman yo chak jou konvenableman, jan yo mande pou sa fèt la. Anplis radyo, televizyon oswa afich nan lari, kanpay la te mize anpil tou sou rezo sosyal yo tankou Facebook, YouTube ak Instagram pou difize mesaj sou tretman ARV, diskriminasyon, estigmatizasyon. Nan sans sa, difizyon Enfo VIH Sida sou 3 platfòm sa yo, se yon emisyon live sou VIH Sida kote medsen, reprezantan ministè sante piblik, PVVIH, prestatè sèvis vin chita ak Panos pou pale sou ARV ak lòt sijè. Men jan nou te di dès le départ, yn fwa ke moun nan rive nan endetektab lan, li pa oblije ap vini chak mwa, chak 2 mwa, li ka vini chak 3 mwa, chak 6 mwa pou li pran medikaman. Reyaksyon oubyen temwayaj ki rekeyi yo nan divès sant sante ak asosyasyon nan depatman Lwès, Nò, Nòdès ak Latibonit montre kanpay E egal E a ateri. An tèm de pwopozisyon, kisa nou ka di? Premye bagay n ap di se pou n entansifye l, entansifye kanpay nan, pou l pa rete sèlman o nivo de yon enstitisyon, pou paske se la n konnen kliyan yo frekante, men yo toupatou, yo nan mache, yo nan legliz, yo bò lakay yo. Donk sa ap pèmèt yo tou, yo patisipe. Epi si te ka gen de bandwòl tou, sa t ap pèmèt ke gen plis vizibilite epi atire plis atansyon. Jiska prezan nou ka di se yon kanpay ki pozitiv, ki pozitiv, le message passe. Paske la menm sou rezo sosyo yo, anpil moun ap poze kesyon, bon gen de moun lè yo wè bandwòl nou nan lari, yo wè billboard yo, donk dèfwa yo rele, yo ekri ap mande, ap mande sa E egal E a. E pa pli ta ke la semèn dènyè la, gen yon moun ki rele m, Bon, li di m li sot fè yon tès VIH, men la li pa vle tounen nan klinik la, èske l ka vin nan Panos vin pran vaksen? Donk, m oblije refere l avèk, bon, avèk yon, avèk yon klinik. E m rele doktè nan klinik la, donk, bon, kote m di l ke l ka ale an tout konfidansyalite. Donk, jiska prezan, le message passe, fò n fè plis pou n asire n ke plis moun tande mesaj E egal E a. Avèk ARV, anti-retwoviwo, n ap kenbe la, n ap kenbe fèm, n ap kenbe di, yeah. Avèk ARV, pasyans, pèseverans, n ap kontinye viv lanmou, n ap kontinye viv lavi. Avèk ARV, si w kontinye pran l chak jou, viris la pral vin endetektab. Avèk ARV, kontinye, pi devan l ap vin entransmisib. Si w fè yon tès sida ki pozitif, toutswit fò w sispann koute moun negatif ki pral vin plede pale, plede pale, plede pale pou fè w konprann ke vi w pral pase a lenfini.